Devlopman lidèchip, modèl chanjman sosyal, se yon videyo ke pwofesè Susan Komives nan Inivèsite Maryland te fè. Susan te fè pati premye ekip ki te vini ak devlopman lidèchip, modèl chanjman sosyal la. Modèl sa te parèt an 1996 gras ak yon sibvansyon federal peyi Etazini nan lide pou mete sou pye yon pwogram devlopman lidèchip ki efikas. Se Helen avèk Alexander Astin nan Inivèsite Kalifòni nan Los Angeles ki te dirije pwojè sa. Devlopman lidèchip modèl chanjman sosyal se youn nan modèl yo plis itilize nan domèn edikasyon. E se yon grap plezi pou mwen pou m eksplike nou kisa li ye. Modèl chanjman sosyal la konsidere lidèchip tankou yon pwosesis patisipatif ki chita sou valè e ki bay kòm rezilta chanjman nan sosyete a. Modèl sa fèt pou lidèchip kapab yon modèl lidèchip kote tout lidè, kèlkeswa sa y ap dirije a, kit se yon inivèsite oubyen yon faktori, yo genyen reskonsablite anvè etidyan yo, anplwaye yo, anviwònman kote yo ye a, sosyete a, elatriye. Modèl la baze sou valè e li gen 3 gwoup valè ki makonnen youn ak lòt pou ankouraje lidèchip pou chanjman nan sosyete a. Premye gwoup valè a se valè endividyèl yo ki se konsyan de pwòp tèt pa w, entegrite ak angajman. Konsyan de tèt pa w, sa vle di konsyan de fòs ou, feblès ou, motivasyon ak sistèm kwayans ou genyen. Entegrite se aksyon kote ou pratike kwayans pèsonèl ou yo. Angajman se pasyon ak pèseverans nan chache atenn objektif pèsonèl yon moun genyen. Dezyèm gwoup valè a se kolaborasyon, yon bi komen, ak jesyon konfli ak respè youn pou lòt. Kolaborasyon se mete men ak lòt moun pou atenn rezilta nou te defini ansanm yo. Bi komen, sa vle di tout moun nan gwoup la genyen menm bi a ki reprezante pèspektiv diferan moun ki nan gwoup la. Jesyon konfli ak respè youn pou lòt, se jere konfli ak divès opinyon yo ak respè, epi yon jan ki ogmante kolaborasyon ak konsansis. Twazyèm gwoup valè a se kominote oubyen sosyete a, sa nou rele sitwayènte a. Sitwayènte, nou p ap pale de vote sèlman. Se patisipe aktivman nan pwosesis kominote a epi travay ak lòt moun pou nou rive reyalize objektif nou genyen ansanm yo. Valè yo makonnen youn ak lòt. E pwoblèm sou yon bò ka mande pou retounen sou lòt bò a pou ka jwenn solisyon. Pa egzanp, si yon gwoup gen pwoblèm pou yo rive abouti ak yon bi komen, chak moun ka gade valè endividyèl pa yo pou yo ka wè ki kote angajman pa yo kwaze ak pa lòt moun nan gwoup la, oubyen nan ki nivo yo manke konsyan de tèt pa yo ki fè yo pa ka dakò ak lide pa lòt moun yo. Modèl chanjman sosyal la ankouraje lidèchip ki chita sou kolaborasyon ak patisipasyon tout moun. Li fè moun konsidere lidèchip tankou yon pwosesis olye pou yo ta wè li tankou yon bagay ki chita sèlman nan men yon moun ki gen yon pozisyon otorite. Li la pou fè moun travay byen nan tèt ansanm pou menm bi a, pou yo kapab kreye yon mond ki miyò. Yo sèvi ak modèl la nan fakilte inivèsite yo anpil. Yo sèvi avèk li tankou yon kad oubyen yon gid pou fè pwogram lidèchip yo, pou ogmante kourikoulòm yo, oubyen pou fè yon pwogram sètifika nan lidèchip oubyen yon pwogram lidèchip sou 4 an. Yo sèvi ak li tou pou aprann etidyan yo devlope pèspektiv yo sou lidèchip, yon jan ki ankouraje yo mete tout kapasite yo genyen yo nan yon pwosesis lidèchip tout bon vre ak lòt moun yo. Pa egzanp, pwogram HELP la ki chita nan Pòtoprens deja ap sèvi ak modèl sa nan kourikoulòm pwogram sitwayènte ak lidèchip yo a. Modèl la pèmèt ou tande vwa tout moun. E li se yon modèl ki anfòm pou travay ak etidyan inivèsite yo, pou ede yo mete tèt yo ansanm pou yo ka fè mond lan vin miyò. Mèsi poutèt ou te gade videyo sa.